Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè wap gade video sa, se toujou zanmi paw Master King Beat. Jodi a la m pote twazyèm epizòd Cubase 5 lan pou nou. Gen anpil moun ki di poukisa m pat janm lage, m te lage 2 epizòd deja, sa gen 7 mwa. M te wè yo pa twò mache ki koz m te vin yon ti jan dekouraje, ki fè m pat lage lòt yo. Men pliske gen anpil moun kap ekri m sou WhatsApp, kap fè kòmantè anba dezyèm epizòd la, poukisa m pa lage, paske yo ta renmen konnen anpil bagay, poukisa m pa lage, poukisa m pa lage, m di bon, m ap fè yon twazyèm epizòd, men twazyèm epizòd sa m ap lage a, si yon moun pa pataje l, se dènye epizòd la l ap ye, m pap ka kontinye, paske si m wè yon moun pa enterese yon bagay, m pap kontinye ansanm avè l. Lòt bagay moun yo enterese tankou tutoriel sou ID, m wè moun yo enterese anpil sou li, w ap wè m fè videyo sou li sou chanèl la. Lòt bagay ankò, m t ap gentan lage epizòd 3, koz m gen lojisyèl m konn anrejistre sou laptop la, si n ap gade byen n ap wè se avèk kamera m ap filme. Lojisyèl m konn record ekran laptop la ki se Camtasia Studio, m wè l ap ban m pwoblèm. M pa ta renmen refè machin nan kounya paske m gen anpil bagay sou machin nan m pa ka refè l kounya. M jis di bon, piske m te pwomèt twazyèm epizòd la, m di nenpòt jan l ye fò m pote l, m jis filme l avèk kamera, m pa filme ekran, m jis filme l ansanm avèk kamera. E nan premye epizòd la, m te montre kijan pou kreye pwojè, e m te montre kijan pou kòmanse pran vwa, kòman pou mete efè sou vwa. M ap ouvè Cubase 5 lan rapid. Nou wè se yon montaj videyo m ap fè la, m jis di bon banm tou fè tutoriel la, paske m gon feyton ki pral lage sou chanèl la la. M jis di banm tou fè tutoriel la la pou m montre nou. N ap tann Cubase la ouvè. Ok, Cubase la ouvè kounya la. Sonje m te di nou sa nou wè ki afiche a, se paske m gen yon plugins ki rele Wave ki enstale sou machin nan ki koz li mande m sa. Men si nou menm se sèl Cubase la nou genyen, lè n ap ouvè l li p ap mande nou sa. Ok, Cubase la ouvè. Sa se yon pwojè m tou ouvè, bon banm mete l pou m pèsonalize l menm. Ok. Lè n ap ouvè Cubase la, l ap parèt konsa. L ap parèt konsa, rapidman m ap montre nou kijan pou nou kreye yon pwojè ankò. Menm lè m te montre l nan premye epizòd la, m ap montre nou kijan pou nou kreye yon pwojè. Pou nou kreye pwojè a, men ni, pati sa, banm retire zoom nan, pati sa, kote m ap pase flèch la la, kote ki make dokiman pwojè a. Lè w klike sou li, si tankou la pwojè a se sou ekran w ap lokalize l, w ap mete l, ou klike sou desktop. Epi w fè ok. Bon, pa egzanp, m tou kite l sou ekran, m ap lage l sou ekran, m fè ok. Epi la, pati sa, se la w ap make non atis la oubyen non gwoup la. Si pa egzanp, bon, m ta vle nenpòt bagay. Epi lè w fini, ou klike la pou w kreye pwojè a. La a, pwojè a poko kreye non. Kounye a la w ap fè kontwòl S. Ou fè kontwòl S. Kounye a la nan pati sa la, se la w pral ekri tit la. M ekri nenpòt bagay. Epi w fè save. Epi w fè save, kounye a la m pral montre nou, m pral chache l sou desktop. M pral chache l sou desktop, m pral montre nou kote m ap jwenn li. An m chache pou nou. Chache, ok. Men ni la. Men ni. Lè m antre ladan l, men tit la. Epi kote k make audio a, tout vwa w pral anrejistre yo. Lè w ouvè audio, se nan audio w pral jwenn yo. Ann tounen sou Cubase la. Ok. Kisa m vin pote pou nou nan video sa? Kijan pou nou plase yon refren, si pa egzanp moun nan fin chante refren an, ou ta renmen plase l nan lòt pati, nan lòt pati beat la ki gen plas pou refren an, si w ta renmen plase l. M vin montre w sa yo. E nou konnen byen pou nou kreye track la, se nan pati vid sa yo, nou jis fè klik dwa, epi nou fè Add Audio Track. Epi valè track nou vle mete a. Nou klike 2 fwa kote k make 1 an. Si pa egzanp m vle mete 10 track, m fè 10. Epi lè m fin fè 10 la, m fè ok. La 10 track tou kreye. Kounye a pou nou kòmanse pran vwa. Pou nou kòmanse pran vwa, m pa konnen si se sou laptop w ap pran vwa paske gen laptop ki pa gen menm kantite touch avè si w ap itilize yon klavye. W ap jwenn gen laptop ki pa gen pati sa nan klavye a ki se etwal la. Si w pa gen pati etwal la, w ap klike sou ti sin sa pou anrejistre. Wè la, l ap mache, ki vle di m ap anrejistre. Si w pa gen, si w pa vle peze bouton wouj la, w ale nan klavye w, men ni pati etwal. Men pati etwal la. Depi w jis peze l nan klavye a, imedyatman w peze l, l ap tou anrejistre. Si m te anndan bouf la la, ok. Ban m antre anndan bouf la, m pral mete yon vwa. M pral mete yon vwa, m ap montre nou kijan pou nou mete yon efè sou li. Ok, avan menm ou pran vwa, si se yon kat son w ap itilize oubyen yon mikwo USB, ou konnen fò w fè mikwo a monte. Kounye a la, pou fè mikwo a monte, ou ale nan Device, an m ba l zoom pou nou, ou ale nan Device, epi ou desann, ou desann, ou desann, ou ale nan Device Setup. Lè w rive nan Device Setup, kounye a w klike nan VST Audio System. Kounye a la, pati sa lè w klike, w ap jwenn, si se kat son w ap itilize, w ap jwenn non kat son w lan. Tankou la, kote w wè l kwoche a la, se non kat son m ap itilize a. M tou kite l sou li, paske li tou bagay. Epi m fè ok. Ok. Kounye a la, ou retounen sou menm device la ankò. Ok, ou desann, ou ale nan VST Connexion F4. Ok. Kounye a la, ou pral antre mikwo a epi ou pral konekte sòti son an. Pou son an pase pa kat son an. Input la se antre mikwo a. Se la ou pral konekte mikwo a. Ok, output la se son k ap sòti nan lojisyèl la ki pral pase pa kat son pou ale nan speaker a. Se la w ap konekte yo. Sa se premye etap lè yon moun ap pran vwa, fò w konekte kat son an sou lojisyèl la. Lè w fin konekte kat son an, dezyèm bagay w ap gen pou w fè, ki p ap twò enpòtan non, paske gen anpil moun ki pa kòmsi, ki pa nan chache tempo pou record sou Cubase, paske Cubase la li menm nenpòt tempo mizik la ye a, depi w annik anrejistre sou li, l ap chita. Men enkonvenyan l pral genyen, si tankou la a, yon moun fè yon mizik sou yon beat, epi ou menm ou pran menm beat sa, ou fè mizik sou li, kounye a la lè yon DJ ap jwe l, li p ap jwenn li a menm BPM. Ou wè Cubase la lè l fèk ouvè, lè l fèk ouvè men konbyen BPM tempo l ye, se 120 BPM. Sa vle di moun nan gen dwa chante mizik la li sou 80 BPM epi menm beat la ou pran l la ou chante l la lè DJ a monte l sou virtual li a epi tou li monte pa w la monte 120 l pa monte menm jan ansanm avè l. Poutan se sou menm beat nou chante se sou menm tempo. Gen moun si w ap record pwofesyonèl ou sipoze fè l ou sipoze klike sou tempo w al detekte tempo beat la m pa konnen si se FL Studio w ap sèvi nan FL Studio w ap jwenn posiblite pou detekte l. M pa kwè m bezwen fè yon videyo sou sa. Si pou m ta fè yon videyo sou sa, di m li nan kòmantè a pou m montre w kijan pou detekte tempo nan FL Studio. Epi ou antre, ou ekri tempo beat la ye a, epi ou kòmanse pran vwa sou li. Dezyèm, twazyèm bagay, padon, ou fin konekte kat son, ou fin chache BPM ou, Kounye a la, se enstrimantal la. Pliske m te gentan kreye trak sa yo an mono, m pa ka met enstrimantal sou yo. Trak k ap gen enstrimantal la, l pa sipoze an mono. N ap wè, gann gade byen, tout trak sa yo, yo an mono. Yo an mono. Tout an mono nèt. Kounye a, si m bezwen met enstrimantal mwen, kounye a, swa m drage enstrimantal la m lage l oubyen m al kreye yon lòt trak. Kounye a la, nan plas mono a, m klike, m mete l an stereo. Epi m fè ok. La m gon track stereo. Kounye a la ban m pran yon enstrimantal. Ki enstrimantal m ta pran la? Ok, m on enstrimantal. M jis pran enstrimantal la. M apiye sou li, m drage l. m antre, men track m te kreye a. Ok. M jis di l ok pou l load beat la ban mwen. Men track m te kreye a, gade byen, li an stereo epi tout lòt yo an mono. Paske track k ap gen enstrimantal la, l pa sipoze an mono. Ok, sa se beat la. M bay yon ti volim. Sonje byen ankò, pou fè zoom in, zoom out sou track yo, tankou sou vwa yo, se lèt G avèk H nan klavye w la. Lèt G se pou fèmen, lèt H se pou ouvè. Lèt G se pou fèmen, lèt H se pou ouvè. Sa se enstrimantal la. Ok, kounya la nou pral pase nan lòt faz ki pi enpòtan. Se vwa ki pral pran. Kijan pou pran vwa? Gon jan pou pran vwa ou l pa gen distòsyon ladan l. Ebyen distòsyon an kijan ou pral jere l? Premyè fason pou jere distòsyon an, sa k distòsyon an se lè w pran vwa li anwe. Premyè fason pou jere distòsyon an, ou jis ale la a, nan ti desen kote k make spikè a. Ok la, m kwè n wè l byen. Ou fè klik dwa sou li, epi w ale nan sound. Ok, lè l fin afiche, w ale nan recording. Kounye a, non kat son w ap itilize a, tankou pa m nan, ou wè l monte la, m klike 2 fwa sou li, epi m ale nan level. La nou wè l a 80 pousan, 90 pousan. Lè l a 90 pousan, ou gen plis chans pou l gen distòsyon, sitou si volim gen kat son lan monte. La ou jis bese l, mete l a on 13. Mete l a on 13, epi m fè ok. Epi m fè ok. Ok, lè m fin jere volim nan, kounye a dezyèm kote m pral jere volim nan pou vwa m pa gen distòsyon se nan kat son an. An m desann nan kat son an. Kòm yon ti jan fè nwa, sa se bouton volim gen kat son pa m nan. Wè la, l al sou dènye volim. Wè a tout e bouf la fèmen, m ap pale la, ou wè sinyal la ap monte. M ap fè yon bri. Hey! Wè l imedyatman l ban m limyè wouj la la, se distòsyon konplètman. Hey! Wè l ban m limyè wouj la, sa vle di, tank m bay gen kat son an volim, mikwo a vin pi sansib. Kounye a la, m p ap ba l tout volim, m jis mete l yon ti nivo konsa la. Sa se volim gen kat son an. Lè m fin mete l, kounye a la, Ban m efase trak ki anlè sa, paske m pa bezwen l. Ok, m gen beat mwen la. Bon, ban m crop beat la. Swiv byen pou n pa poze kesyon ki initil. Sa se beat la. Lè m fin jere tout volim, kòman mikwo a ye pou l pa gen distòsyon. Kounya, m pral anrejistre yon bagay. Aprè sa, m ap montre nou kijan pou nou aplike efè, epi si n ap plase yon refren, kijan pou nou plase l. Ann swiv. Han! Sa se yon tutoriel. M ap montre nou kijan pou nou mete efè sou vwa. Yeah! M konn anpil nan nou t ap ri la, m sot pran vwa. E pa chante m t ap chante. M jis fè yon ti bagay pou m montre nou. E m sot anrejistre vwa la, n ap gade grafik vwa la, n ap wè l trè, trè nòmal paske li pa gen distòsyon. Kijan n ap gade pou n wè lè vwa gen distòsyon? Nou p ap menm bezwen tande vwa pou n wè lè l gen distòsyon. Wè la, vwa pa gen distòsyon. M pral anrejistre yon vwa, m ap monte volim kat son an nèt, epi m ap montre nou kòman vwa gen distòsyon. Yeah, yeah! Aha! Yeah! Ok, m sot pran vwa la, gade byen, gade grafik premye vwa m pran avèk grafik sa pou n wè. N ap wè tèt sa yo kare. La m mèt gade vwa m di kèt, m pa menm bezwen tande l li gen distòsyon ladan. Ban m mete sa k gen distòsyon ban m mete l solo pou n tande l. Ok, mete l solo. M ap play li n ap tande. M potko monte volim. Ann tande. Yeah, yeah, uh-huh, yeah. Se sa ki rele distòsyon. Nou wè kijan l vin parèt grav grav. Se sa ki rele distòsyon an. M fin pran, ban m efase sa ki gen distòsyon an. Sa se, ban m retire lòt yo solo. Ban m retire, ok. Ok. Kounye a la n ap wè vwa m fin pran, li ba. Li ba, kounye a la, pou m ogmante l, san l poko mikse. Sa se ti travay san l poko mikse. M jis ale nan kote k gen ti E a. E m wè imaj lan jan parèt blanch. Ok. Sa a m jis monte l nan equalizer a. Epi men gon ti travay rapid m konn fè pou monte vwa yo lè m poko mikse yo. Ban m montre nou. Men lè w fin mikse l, ou pa bezwen kite l, se yon ti travay rapid pou jis ogmante volim vwa yo. Tande l byen, m ap montre nou tande l san m poko fè travay la epi n ap tande l konsa. Yeah. Nou wè kijan l ye? Kounye a la, m jis ale la. Nan pati send lan wi, se pa nan pati w ap antre fè yo non, nan pati send lan. M klike sou li. Epi m klike sou output. M kwè nou wè l byen la, m klike sou output, epi m klike sou stereo out. Ah. Ok, li monte. Output stereo out. Kounye a la, kote n ap gade ti sin sa la, ban m ba l zoom. M klike 2 fwa sou li, epi m make, m al nan klavye, m make 2 0. Kounye a, lè m fin make 2 0, m fè enter. Epi lè m fin fè enter, m limen l. Kounye a, n ap wè vwa volim nan ogmante. Yeah. Ok. Sa se yon tutoriel. M ap montre nou kijan pou nou mete efè sou vwa. Yeah. Master King Beat. Yeah. Yeah. Ok. Kòm m te gentan di nou, paske m wè videyo a gentan twò long, kòm m te gentan di nou, m oblije fè l, m pap di m ap mete nan lòt epizòd, m ap tou fè l. Se kijan pou plase, se tankou la, vwa sa m mete a se yon refren li te ye, m ap plase l yon lòt kote nan beat la. Li trè senp, ou seleksyone vwa, lè w fin seleksyone l, ou wè kijan w seleksyone l, ou apiye, epi w seleksyone l. Lè m fin seleksyone l, m fè kontwòl D. Li vin diplike vwa a ban mwen, l ban mwen l 2 fwa. Kounye a m ale nan pati kote beat la ye a, kote ki gen plas pou refren an, m jis plase l. Se trè senp. Epi lòt bagay ankò, e m kite l pou pwochèn epizòd la, se kòman pou jere ototune nan vwa. Paske ototune nan m pral montre l an plizyè fason, lè w fin mete ototune nan, si moun nan pa chante sou nòt, kòman pou modifye l, on pakèt bann detay. Se jis pataje epizòd sa. Si l pa pataje, se dènye epizòd la ap ye mezanmi, m pap kache di nou sa. Si l pa pataje, se dènye a l ap ye. Enben se la m kanpe videyo a, mèsi a ou menm ki tap gade, si l enterese w pa bliye abòne a chanèl la, epi kite yon like nan videyo a, epi kòmante. Mèsi babay tout moun.